mesye sa son chyen aprè tout tan sa l pa wont Kounye a se sof li genlè sòt ou genlè sòti l vin swiv ou l konn kay la kounye a pou l vin mande w pitit. Lè fini banm tiyo banm di w sa k rive. M anndan m ap dòmi m pa konn sa k genyen m pa konnen. Mwen m kite ti limenna yo bay pou Kilina anba lè m gade m tande madam madam yon moun vin kote w. Li ta kite moun nan deyò a pou l al rele w. Mwen m ta gentan gade m ta di moun nan pa gen pa gen moun nan. L ap vin jwenn misye, l ap vin jwenn li Isabelle. Podyab li pa konnen pitit. Ey, sa w ap fè talè talè madanm, sa son bagay la cho, di m sa w ap fè. Pa di konplo non sòm. Se met tèt ou sou epòl ou pou konn sa w ap fè wi, kòman w ap jere misye non. Elimine kaka a. Woy! Isabelle di l. E pa touye w cheri, men l enpeche w viv. Depi yon moun enpeche w kaka se enpeche l pise. Ou konprann? Depi moun nan enpeche w viv cheri, e pa sa. E nan pèdi tout byen w, w ap al tounen nan mizè cheri. Men, tande, tande, tande. Mwen menm ou konnen jan m ye deja. Depi yon moun ou enpeche m viv cheri, depi w bouche tou pipi m, m bouche tou kako w. Bagay la se bagay konsa l ye. Oh, kisa l ye? Ou pa yon moun elimine kaka a? Ou konnen m pa gen pwoblèm pou kòb la, men kiyès m pral jwenn pou fè sa? M ap ba w kontak cheri. M avè w. M konn sa cheri. Se sa k fè depi m pa jwenn ou Isabelle m pi demoralize nan bagay sa wi. Paske ban m di w, si w pa elimine l kisa w ap fè? Lè, bon ok, e si papa, e si e papa a. Bagay sa m pa ka dòmi nan nwit, chak Ali reveye li voye je gade m, li di sa w gen m pa ka di anyen. Paske m ap di si Ali konn bagay sa lavi m fini. Epi e Wawa. Poko pale, e Wawa. Apre tout tan sa, li gentan fin abitye avèl, li pa pitit papa l. Kòman w ap kanpe? L ap fout ou deyò kounye a w ap nan mizè. Wi cheri. Mon cheri. Jere w. Jere w. M konnen m pral rele m kontak la m pral chache nimewo a. M ap voye l ba ou sou WhatsApp. W ap jis peye misye yon ti kòb cheri, l ap ba w bon sèvis. Pa gen pale anpil cheri paske depi yon moun enpeche w viv. Vi pa w pi enpòtan. Oh madanm, pa ka dòmi non menm. Ah, pito se li ke se ou. M ap plede bwè, m ap plede bwè, m ap plede panse kounye a. Pa gen sa, tout tan m di w sa, depi w gen yon pwoblèm w ap plede bwè, m di w, lè w gen yon pwoblèm ou plase tèt ou, ou jere pwoblèm ou. Ki bagay sa? Chak lè Ali vini, lè Ali wè m ap kriye, jou a Ali vini jwenn m ap kriye, sa w konnen m di, Kilina, m lage chay la sou Kilina pitit. Ebyen ou pa gen lechwa pitit, men li pa fèt pou l konsa, se poze tèt ou pou regle tout afè w. Ki zen sa? M ap fè sa m ap fè wi. M pap rete pitit, jan w wè m di w la paske m te nan lari m te ye, depi m wè apèl ou, tèt mwen cho. M gentan di fò m vin wè sa w genyen. M pral chèche kontak la, m ap voye l ba ou sou WhatsApp, cheri pale a misye epi bay misye rete trankil li. M pa konn sa m ta fè san ou non Isabelle, m pa konn sa m ta fè non. Cheri, sispann m avè w, m pap rete. Ok cheri. M pa vle w bay tèt ou pwoblèm epi m pa vle w kontinye bwè non. Non, m ap kite sa. Fò m ale pitit. Oh! Mwen vin bèl pitit. Oh wi, apre 20 tan. Epi. Apre 20 tan Nicolas te konn pitit egziste. Waw! Moun nan mèt pase wi. Moun nan mèt rantre, pòt la ouvè. Rantre! E pa vre. E pa vre. Nicolas, sa w vin fè la ankò? Nicolas ka esplike m kisa w vin fè la? Bonswa Valérie. M pa nan bonswa avè w non. Kisa w vin fè? Pou m esplike w, fò w aksepte m di w bonswa. Bonswa pou kisa? E nan lè mari m pral sot travay ou vin la a? Non, pa pwoblèm, pa pwoblèm. Pou sa m vini an se yon. Pa pwoblèm Nicolas! Poukisa w pa janm vle tande m? Bon Nicolas, èske si te avè w m te ye ou t ap taye banda w konsa nan kay sa? Ekoute, m pa taye banda. Ou t ap aksepte yon nèg taye banda l konsa nan kay sa? Ou konn rezon k fè m vin isi an souvan. Ki rezon silvouplè? Poukisa w pa rezoud pwoblèm nan? Ki pwoblèm? Ou konnen ki pwoblèm ke li. M pa konn ki pwoblèm non. Mwen vle pou w fè m fè konesans avèk pitit fi m. Ki pitit? Nicolas pa gen pitit non. Ou gen kè w ap mande m ki pitit? Nicolas pitit ou a te mouri Nicolas rantre sa nan tèt ou! Bon w ap viv li menm li mouri? Ki pitit? Poukisa w ta renmen se li k pou mouri? An Nicolas ale tande ta fini men lè mari m vin la kounya la ou pral vin mete m nan pwoblèm. Si w pa vle mari w jwenn mwen la, ann rezoud pwoblèm nan. Ki pwoblèm? A tèt frèt, ok? Nicolas madan marye m ye wi. M pa rive jiske la. Ou ka rantre sa nan tèt ou pou yon. yon fwa. Ou konn sa k pa enterese m? M pa bezwen konn si w se yon madan marye oubyen X avèk sa w ye a. Sèlman mwen vle wè pitit mwen an. Nicolas al lakay ou pa tande! Mwen prè pou m ale. Mwen vle wè pitit mwen an. Gad yon tenten! Ki pitit? Ou gen pitit nan men? Pitit fi m nan. Nicolas al fè wout ou tande! Al fè wout ou ale! Ale Nicolas! Ban m di w, m ap tounen. Fòk ou rezoud pwoblèm nan. Ok? Mwen di w sa deja. Ok? Bye. Ouf! Tann sa. Fè cho. Si l fè cho, lakay ou a fè cho pase tout kote wi. Paske yo sot nan lari a cheri. Ou wè gade telefòn nan m ap chache wi. M gon, m pa ka twò rete non. Sa pase. Ou pa janm pa prese. Ou menm fi sa. Eh, e pa pa prese non, m gen randevou cheri. M depi gen randevou se à ne pas rater. Wi pitit, sa w regle menm, sa k pase menm? Anyen non. Oh, m gon bagay pou m di w wi. Avan yè papa m t ap pale avè m, li di m gon. Ou di l ou gen men. Ki mennaj sa? Ou pa janm pa pale de mennaj. Ah, se mennaj ou pral di l ou genyen tout bagay sa yo. Wi, men vle nan lari a. Ya, ou gon lòt sè? Yon pitit, kòmsi li te fè avèk yon dam, dam nan pa t ba li l paske l pa t gen mwayen. Ah bon wi. Ki laj ou genyen? Tèt chaje. Kounya pou w ap di w gon sè? Ou gen gason li pa ka wi. Kisa w deside? L ap fè tout mwayen posib la pou l rekipere timoun nan. Ou ta renmen konèt li ou menm? Pitit, m wè aksyon an. M pa wè sa pou m fè, m oblije avè l pitit pou fè w kanpe deyò a pou m antre la. Mezanmi madanm nan kisa w pran la? E pa mouche a tounen yon gongon. M annik wè aksyon, m annik voye zye m wè aksyon, m fon ti vire a misye. Bon t ap swiv. Pa m annik met de men m nan tèt mwen m rele anmwe piti. Gade jan mouche yon bon gongon. Ou wè m di w son rete trankil pou bay misye. Se ou menm. Bay mesye yo rete trankil, ba nou poze. Depi w wè moun nan ap anmède w. Aprè sa w ap mouri wi madanm, mouche sa ap koz mò wi. Bon si m pa deyò a la. Imajine w pou mari w al travay, lè l vini l jwenn w ap goumen a on nèg, ap mete nèg deyò sesi sela. Di m nan kisa w t ap ye? Di m nan kisa w t ap ye sè m? Ebyen sè m, jan w wè m di w lan se degaje w. Sa w wè m di w lan fè l. Ebyen m ap fè madanm, m pa gen le chwa Isabelle, kisa m pral fè ankò si e pa sa m fè? Aprè sa, aprè sa, w ap pèdi tout fòtin ou yo, w ap pèdi mari w, w ap pèdi pitit la. Amwen ke m te ka voye Wawa pati. Men li pa bon pou mwen toujou Wawa lekòl. Li pa fasil madanm. Mesye a ap rann ou lavi enposib cheri, ba l yon rete trankil. Jan w wè m di w lan. Èske m ka annik pran l, m pa Depi tan, l pa t janm konnen l te egziste, sa l fè pou li? M kwè lè nèg okipe pitit yo konsa mwen menm. 20 ans, anyen. Planifye pou pran jou pou konnen kilè w ap fè tout bagay. Dayè l ap ba w sa sou de tichèt cheri. Ou pa bezwen kraze kò w l ap ba w bon sèvis. Pou gen, pou gen, pou ret anpè. Ou konnen mesye anlè a, m pa ka rete la twòp. Li pa ka konnen de kisa l ap pale. M prale planifye, fè pri avè l pou konnen konbyen kòb l ap fè sa pou ou, pou mesye a ret trankil li. Paske w p ap kapab. Ou p ap kapab avèk bagay sa. M prale, n ap pale nenpòt bagay la. Pa gen pwoblèm cheri. N ap pale. Dakò cheri. M ap rele w. M pa ka rete twòp pou konnen si mesye a vin la. Dakò cheri. N ap pale. Dakò cheri. E kisa w deside fè menm? Kisa w deside fè? Èske w vle konnen l ou vle rekonèt li? Oh cheri, Imajine m la pou kont mwen, m t ap byen renmen rekonèt li. Sa pa ba w pwoblèm? Ki jan de moun? Èske li pa ba w eksplike w ki moun li ye, ki jan li ye, èske l wouj, nwa, ki koulè l pran, ki jan de moun manman li ye? Li pa pale w de sa yo? Li pa wouj, li menm koulè avèk papa m. Papa m di si m wè pitit sa e pou di e mwen menm. Tèlman l sanble avè w. Tèt chaje. Antouka, m ta swete pou papa w ba w plis enfòmasyon de manman, ki jan de moun manman an ye, èske manman pa yon moun ki fè sa, kòman. Papa m t al lakay manman li, manman m pale mal avè l, li kouri dèyè l. Wi, se pa yon bon moun, m pa vle pou ti sè a se yon pès li ye tou non, menm jan a manman l. M ta byen renmen rekonèt li. Kòm se de jèn nou apiye, m panse ke n ap ka antann nou mye, ou konprann? Antouka, m swete nou bòn chans, ke nou jwenn li, ke tout bagay rekipere. Woy, p, m ta achte yon bagay. M ale bal pito. Bèl bagay achte. Se sa m ba ou m al achte a? Kite telefòn mwen. Ala m prale wi cheri. M pa vin rete. Rad nou twò piti. Bèl twòp. Ey, ou pa janm pap achte rad madanm. Hey, Sa fò byen bèl. Ou achte l pou mwen? An, ou pa achte l pou mwen. Pa di l ap fè m byen. M ap mezire wi mwen menm. Wi, mwen pou sa mwen. W ap mezire? Oh, a, mwen menm m pa bezwen antre la. Bèl ti rad ou ka l ap fè m byen pa vre? Hello. Mezire cheri. Gad sa manzè pou mwen an li kou la menm. Shit. M pa konn fè tout tan sa ap tann moun non menm. Ap pran lè la wi. Kilè manzè ye? Bonswa. Anfòm wi. Kòman w ye? Medam nan, kòman w ye? Anfòm wi. Sa k ap fèt menm? Sa va non cheri a. E de li m t ap pale w la wi. Sa k ap fèt? Tout bagay anfòm? Sa va baz. Mèt mete w alèz. Ki plan w gen pou mwen la? Ya, m gon yon nèg k ap ban m pwoblèm la men. Nèg sa tèlman vire pye mwen. Wi, ey, Linda, pandan n ap di sa ou menm. Ou pa janm di m anyen de nèg ou, ou pa janm pale m. Cheri, lòt semèn nan la cheri, ou pa panse afiche m pral afiche wi cheri. Mwen m p ap ba w manti cheri, m ap byen pase. E vre? M gon son bagay nan men m. E vre? Mwen bezwen nèg ki konn fè lanmou, ki, kòm m jwenn yon ti tonton la, m wè l vrèman pa mal. Men fòk li konn fè lanmou, fòk li konn souse, fòk li, waw, fòk li kòmsi nan tout bagay yo fòk mwen rejwenn li. Ou konprann sa m di w la? Epi lòt semèn nan pou wè m ap afiche m cheri an gran jan. Sa m gen nan men m nan cheri bagay serye. Nèg sa gon jan l fè m santi m byen. Sa l fè konsa? Bon m di an byen, kisa l fè konsa? Li konn bo w? Tout sa pou mwen konn cheri. Oh! Kot sekrè k gen la antre nou la la? Kot sa w pa ka di m nan la? Se pa m nan vini. Pa m nan gentan vini, ann ale. Li konn bo w? Lè nou nan lari cheri, n ap pale de li. Li konn bo w? Anpil, li konn fè lanmou anpil, anpil. Li konn. E zen! Tèt chaje! Genlè m pa ka detache bagay la non, m ap pase l nan tèt mwen. Bwè non. Bwè non. Ou imajine jan l ap fè m byen cheri, bon m retire. Bwè sa. Non, retire sou mwen ki la. Non, se, ban m chita m pa ka kay moun yo pòt ap fèmen m ap retire l sou mwen. Oh papi. Chérie. M konn se yon lòt moun wi. Ay mwen. Kot kle w? Kle kle chérie. Nan m ap prese la wi. Wawa. Wi. Wi. E papi mwen m ap vini. Bon zanmi m nan. Ah ok, m ap vini. Eh zanmi m nan, yon ti dam toujou kondisip mwen an. Ou konn toujou ap pale de l lekòl ansanm avè l la? Li la avè m byen lontan wi. Ou te kite m pou kont mwen. Non bon e sak fè m ap prese pou m retounen paske pou m monte la pou kont ou, mwen menm kle m mwen bliye. E paske e ou te gen yon zanmi avè w kanmenm. Men kisa w ba li li konn bagay la? Pa gen anyen la non papi. Pa gen anyen la? Non pa gen anyen. Men kisa w ba li pa gen anyen menm nan. Oh pa gen anyen la menm non. Bon nou pa fè makèt depi avan. Sa mwen fè la pou m ale pou m gentan chèche yon bagay pou ka ba li. Ah epi ok papi. Ale la. Dakò cheri. Ou sòti san kle ankò? E m ap frape lè w vini w ap ouvri pou mwen. Ok. Dakò. Ale. Oh. Wawa. Ou pran telefòn, ou pran telefòn nan mwen? Ki bò telefòn mwen? Ou wè telefòn ap sone, ou pa pran. Oh, e t konnen. Wè. Wè. Ou gentan mezi rad lan? Oh, m te konn se son lòt moun, m pa ta pral retire rad sou mwen. Kounya m pral mezire l, men telefòn mwen t ap sone, tande. 5. Wè, sa m ta di la? M pa ka rete, fò m ale cheri. Papi, m al achte bagay pou ou. Kite m al rad la, epi m ap mezire lakay mwen, sa pase. Paske, li gen Papi, m gentan al achte bagay pou ou bwè. Kòman? M di l zanmi m nan la, ou konnen premye fwa l ap rekonèt. M ta byen renmen ou pandan pa bon, men m pa ka rete non. Kilè w gentan prale a la? M prale bebe, m di w wè jodi a la, jodi a la, ti boubout la ap vini lakay mwen. E lakay mwen wi. M di l pou l vini. Manmi p ap la. Manmi p ap la cheri, m ap tou ba l ti chans li, sa vle di m pa janm konnen se pa sa m pral met sou li pou m ba l yon ti feeling. E! Paske sa wè mwen kote. Epi m fè bon de tan ki la pou m ka yon ti jan. Tu comprends? Tu comprends? Epi ou konprann. Donk m pa ka rete non bebe. Fò m ale. Oh, m t ap bliye senti an. Ou rekonèt papa m yon lòt fwa? Wi. Bon, m vrèman dezole paske m pa ka rete pou m bwè wi. Lo siento, mi amor. Kè m pa kontan non paske w toujou prese. Yon lòt fwa, tande bebe. Epi ou menm ou pa t ap byen renmen pou m pran ti gason sa pou m kenbe l, pou m souse kran li, pou m gade, pou m fè l pa wè non lòt fanm. Vwala sa wi. Antouka. Oh cheri, bagay yo pral bèl cheri. M te pou fè yon travay avè l paske li domine m. Konnen li domine? Isabelle pale m de ou, li di m se bon bagay ou fè. Kounya la m p pran chans mwen avè w. Depi w ban m bon sèvis, m deja gen yon lòt djòb k ap tann. M panse manzè pale w de mwen trè byen. Si l pa t esplike w tout bagay, m pa kwè w t ap tcheke m. M konnen w ap ba l bon sèvis. Jan l di w la wi. Sa vle di depi tout bagay oke, w ap jwenn sèvis rapid. Men ou konnen m toujou ba w bon travay, m toujou fè w fè kòb, fò w pa kraze l wi. E sè m bon zanmi m wi. Fè bagay yo jere l. Sa pral devan fason jere m nan. E kòman l ap fè sa menm? E ou k ap di m baz. Kilè w ap kòmanse menm? Depi w vle, m tou prè, m gentan mache ak kòb mwen la, m tou prè. W ap jis di kòman w ap ban nou sèvis. Manmi! Ma! Alo? Alo cheri. Kote w ye la? M manke yon 5 minit pou m rive sou ou. M prèske rive. Oh ebyen ok, m ap kite pòt la ouvri pou ou dakò? M ap tann ou kounya. Dakò. Dakò. Yes. Oh, sa gentan chaje m epi. Epi, this is 5 minutes pou m retounen. Ya, kijan w vle fè sa menm? Mwen, m gen de aksyon. Ou di mwen de chwa. Kiyès w ap pran nan de a? Swa m kase pye l, voye l lopital, oubyen m tiye l frèt. Aksyon tiye a, e li m fè pi chè. Tiye a m vle baz. Tiye misye, ki bagay sa? Ki bagay sa Isabelle? Pa gen dezyèm chans non baz. Tiye n ap tiye l? Tiye n ap tiye l wi.